Bonjou, bonswa, se Mika, zanmi w, sè w, ki vini jodi a pou yon brèf prezantasyon. Nou vini, premyèman pou prezantasyon nou. M se Mika Dekoki, m bon jan, non m nòmal, se Mikeline Jean. Men m ap viv Chili, pli presizeman a Coquimbo, e ke YouTube nan rele Mika de Coquimbo. Li trè fasil pou jwenn, epi pa gen anpil Mika de Coquimbo tou. Nou te vini paske nou te di depi nou gen 500 moun, n ap fè yon prezantasyon pou nou montre nou kiyès ki Mika an pèsòn. Se Mika, zanmi w, sè w, men li. Karaktè, m se yon moun ki un peu forte, m renmen ri, m renmen bay blag tou, men m renmen fache tou. Donk, m fasil a viv, konsa tou, m difisil tou a viv. Depan de ou menm ki jan w reprezante devan. Lòt bagay m te vle di nou ankò jodi a se mèsi. Mèsi le fèt ke mwen genyen kounye a 500 abòne. Plis ke 500, men m te di lè m gen 500 abòne, m ap vini pou m remèsye nou. Le fèt ke nou fè m konfyans, nou ban m 500 abòne e ke nou bezwen 1000 abòne pou nou monetize, men jiska prezan, nou prale ti pa an ti pa. Poutèt sa, m vini pou m di nou mèsi. M ap di nou mèsi tou ak moun ki pral abòne yo ki poko abòne. M konnen w ap fè sa. M konnen kòmsi ou menm ki abòne deja, ki pral wè videyo sa, li pral pataje l a tout zanmi l yo pou yo kapab wè nou. Paske nan chanèl nou an, ap gen anpil resèt, paske youn nan bagay ki bay nan Chili, se ke premye bagay, premye pwoblèm m te wè nan Chili, se ke medam yo pa jwenn, kòmsi nan nò menm, pa gen fasilite pou yo jwenn pwodui kosmetik Ayiti yo ke yo toujou konn abitye sèvi avè yo, yo pa jwenn yo. Donk, e sa fè m genyen yon boutik, se Mika Store, ki nan Coquimbo. Avèk lòt sa m di ankò ki fè m fè kont YouTube lan, chanèl YouTube lan, pou m ka lage ti resèt, bagay ki gen nan Chili ou pa Ayiti, ou ka toujou manje menm savè Ayiti an avèk sa ou jwenn Chili. Pou w pa toujou manje menm bagay yo chak jou. Ou ka jis fè yon ti modifikasyon de tout bagay epi w fè l. Petèt sa mwen m toujou fè l. Ou pa bezwen yon pwofesyonèl nan kwizin pou fè yon ti manje byen bon pou manje. Donk, se dezyèm bagay mwen genyen k ap gen sou chanèl la. Se biznis la, se Mika Store ki vann tout pwodui Ayiti yo, ki vann rad, tout bagay. Donk, se toujou menm nan. Donk, m vann cheve tou. Donk, an gwo, se sa. Lòt bagay ankò, se ke nou pral gen ti prank, ti blag, ti pale, fòmasyon de kijan w dwe viv, yon bann bagay n ap genyen. Men dans le futur, kòmsi nan moman sa nou yon ti jan, kòmsi m ap tann lè nou gen 1000 moun nan pou n lage bèl ti bagay. M di nou mèsi ankò moun ki abòne deja yo, ki aktive klòch yo pou yo jwenn tout ti videyo ke nou lage. Nou di w mèsi tou a ou menm ki pral abòne, ki poko fè sa, men ki pral fè sa, paske w ap jwenn yon zanmi w ki voye yon videyo ba ou de nou, paske moun ki abòne deja yo pral pataje videyo sa pou yo fè ke plis moun wè l. Konsa, nou p ap rate okenn videyo de Mika. Nou p ap rate okenn videyo de Mika e ke n ap jwenn tout videyo. Se rezon sa ki fè nou fè videyo sa pou nou di w mèsi. Mwen menm se yon moun ki trè cool. M tounen sou karaktè m ankò. M se yon moun ki trè, trè, trè cool. M janti tou. Pafwa gen moun ki konnen m pa janti. M renmen ri. M renmen fache tou. Donk se de, avèk lòt karaktè ke m gen, m jalouz anpil. M pale fò pafwa, m otoritè. Se tout bagay ki pa bon m ap di nou la, m otoritè. Mwen un peu, se sa an gwo ke m gen ki mal lakay mwen. Se ke m otoritè, m jalouz, m pale fò lè m fache. Men apa de sa, m se yon moun ke tout moun ka zanmi, paske m fasil pou m zanmi moun, m fasil pou, konsa tou m fasil pou m fache sou ou, m fasil pou m ri, m fasil konsa. Final, an gwo, se sa ki Mika. si n ta pral fè yon ti pale de Mika Store ankò, Mika Store vann tout pwodui Ayiti yo. Li vann krèm, savon, pomad, pwodui pou cheve, ni gason ki dread yo. Mwen menm tou m penyen. M penyen cheve dread, cheve alonj, tout bagay, m met grèf tou. Donk, m panse si w vini nan Mika Store, ou p ap regrèt. Si w abòne tou avèk Mika de Coquimbo, ou p ap regrèt tou. Si w aktive klòch ou, ou p ap regrèt tou. Donk, nenpòt sa w fè a Mika, ou p ap regrèt paske Mika li menm, li, kòmsi, li, plis sa ke nou fè, se pou nou fè w plezi, pou, kòmsi, sa w manke, nou ap chèche pou nou fè w, kòmsi pou nou fè l fasil pou ou, pou w genyen l, paske lè m te fèk vin Chili, te gen difikilte anpil pou nou penyen, se mwen menm m gen lontan m pa penyen, m pa t penyen paske lè m te pli jèn m te konn penyen, m gen lontan m pa penyen, men m vin rann kont mwen menm pou m penyen, m oblije al Santiago, ki trè lwen, pou m achte yon krèm tou m oblije al Santiago, kounye a m di, a, si m te fè sa, kounye a m ramne l. Lòt pwoblèm ankò se ke mesye yo pa, kan tout tan y ap plenyen, yo pa ka fè manje. Donk, chanèl la, l ap itil nou. Yon lè n gen dwa anvi manje yon bagay, n ale sou Mika Store, nou gade yon ti videyo, nou kwit li, nou manje. Paske nou pa bezwen pwofesyonèl, paske m pa pwofesyonèl an kwizin. Pa kont, mwen kwizine lakay mwen byen gou, byen fasil, e byen. Donk, e sa fè prèske chak lè m fè yon bagay nan kwizin lakay mwen, m ap lage l sou chanèl la. Biznis lan tou, paske kounye a nou fèmen, men nou vann tout sa nou genyen yo, nou vann yo kòmsi nou fè, nou pote l bay moun nan prèske lakay li, men nou pa, kòmsi si w ret twò lwen, nou p ap ka pote l pou ou. Nenpòt kote w ye nan Chili tou, nou ka voye pou ou. Jiska prezan nou poko ka voye hors de Chili. Nou mande DHL, Chili, etc. Tout kote, nou pa ka voye plis ke nan Chili. Donk, se sa an gwo Mika te bezwen di nou. M panse si nou gen yon kesyon n ap poze Mika, nou ka poze l li, ki pa pèsonèl avèk vi prive l, nou ka poze l. Paske mwen m se yon moun ki laj, tout moun ki rekonèt mwen konnen m laj, mwen kòmsi mwen fasil, pou m fasil, m difisil tou. Epi mwen janti, kòmsi m pa maledve sa ditou, m pa maledve. Pa kont, mwen renmen fache. Donk, an gwo, pa fache pa vle di maledve. Yon moun ki renmen fache pa vle di ke l maledve. An gwo, mes amours, mes amis, ma famille, mon ami, mes amis, se an gwo se Mika. Mwen swete ke w ap like videyo sa, w ap abòne, epi w ap kite yon kòmantè. Ke l pozitif oubyen l negatif, kite l. Donk ou ka di sa w vle, paske opinyon w konte pou nou. Se sa fè n ap di w opine, bay kòmantè w. Si nou gen yon videyo nou lage ou pa renmen l tou, ou ka toujou di nou kisa w pa renmen ladan l. Si se Mika an gwo, kòmsi mwen menm se yon moun ki panse, sa, tout sa m panse m di l, donk ou menm sa w panse tou ou ka di l. M panse nou pale an gwo de mwen. M pale tou de Mika Store, de Coquimbo, se toujou menm Mika a. M di nou objektif nou ki fè nou fè chanèl la, se sa, se fè fasilite tout, pote pou ou tout sa ki ou ka manke, n ap fasilite w jwenn li. Kòmsi pou kwizin, nou, m pa fè kwizin. Pa kont, mwen kwizine lakay mwen byen. Mwen chanje, kòmsi manje prèske tout bagay ki gen nan Chili ki vrèman bon. Kòmsi gon bagay ou ka itilize, ou wè Chilyen ap itilize l, ou fè menm bagay la, men ou fè l a pwòp gou pa w. Donk, ou pa oblije fè, kòmsi fè pa l la, ou fè l a pwòp gou pa w, se sa m fè. An gwo. Kòmsi m ap pibliye, se rezon sa, se pibliye, kòmsi yon bagay ki ap pase, ki nòmal, men ou pa wè l nòmal, n ap vin montre w kòman l ka nòmal. Kòmsi, paske li nòmal pou, paske ou pa Ayiti, ou pa ka manje menm manje Ayiti yo. Se paske yo bon, ou renmen yo, men ou fè sa k gen Chili an, ou antre l nan li pou kapab viv mye, paske pou pa, kòmsi pa gen twòp pwoblèm, le fèt ke ou pa gen sa w bezwen. M ap di w mèsi le fèt ke ou t ap gad videyo sa. N ap di w mèsi a tout kè nou. N ap di w mèsi tou lefèt ke ou pral pataje videyo sa a pou yon lòt moun ka abòne avè nou, paske l ap itil li tou, l ap itil nou tou. Paske n ap lage pou pwodui nou, nou vann, n ap lage yo sou chanèl lan. Donk, si w pataje l, l ap itil moun nan paske li pral aprann yon seri de bagay ke l pa t konnen oubyen l te konnen deja. L ap itil nou tou paske l ap tou pwofite achte nan men nou tou. L ap pran sèvis nan men nou paske nou bay sèvis, nou vann sèvis. Donk, l ap itil nou nan tout sans. Donk, si w fè l, n ap di w mèsi, mèsi, mèsi. Bi videyo a, se te remèsye w lefèt ke w abòne avè nou. E lefèt ke nou gen 500 moun ki abòne deja. Nou bezwen 1000 moun, nou moutre w nou menm, nou moutre w nou, pou ka, kòmsi pou ka plis anvi abòne toujou, pou ka pataje l toujou, pou kapab kloche notifikasyon, e ke pwochèn videyo n ap lage an, l ap fè w kontan, l ap fè w plezi, e pou sa. M panse m pale ase, m di nou mèsi, bye bye, abòne, like, pataje l, epi n ap pran lòt lè nan yon lòt videyo. Mèsi. Mwah!